E granmoun, ou nèg la pa fè w anyen. Si nèg la fè yon bagay, mwen m p ap gen pwoblèm non. Nèg la pa fè w anyen. Ou annik rete ou leve men w sou li. Ou plen l a kout pwen nan figi l. Li se granmoun, ou se granmoun. Li pa vòlè anyen pou ou, li pa manke w dega, li pa fè w anyen. Jis pou fè yon gwoup moun plezi. Epi ou kenbe yon moun ou bat li. Epi sa k anraje a devan komisè gouvènman an. Ki pa di halte la. Li kite sa k fèt la fèt. Epi apre sa, l al tande nèg la, l lage l. Bon, sa nèg la te fè w al tande l la? Ki enfraksyon l te komèt? Ki enfraksyon l te komèt? Chèf ayisyen an se sa l fè sèlman, fè abi. E m ba nou garanti si se yon milat ki te la nou pa t ap fè l. E se pi gwo pwoblèm mwen avè nou. Se yon milat ki te la, ki t ap pale a, nou t ap pran pil prekosyon. Nou pa t ap fè l. Men kòm misye se yon ti, se yon ti djed, 2 ki toujou devan karyè la nan manifestasyon. Tout tan nèg sa yo gen yon sitting devan karyè la sou Boudon an. Misye se yon OP. Misye se malere. Kounye a la si m bat li, anyen p ap rive m. Pa gen moun k ap rele m, enspeksyon jeneral p ap rele m, komisè gouvènman m ap pwoteje m, bon m bat li. Se sa, se sa, se sa k ayisyen an. Ayisyen an renmen fè moun abi. Se yon bagay ki karakterize nou fè moun abi. Mwen m pa janm konprann fenomèn sa a. Kijan k fè nou alèz pou n ap fè frè nou mechanste? Si se Dominiken ki t ap bat misye la, nou tout t ap fache. Wi, nou tout t ap fache. La repiblik t ap leve. Si se militè dominiken ki t ap bat misye, nou t ap fache. Men ki diferans ki genyen ant sekirite komisè gouvènman avèk militè dominiken yo lè m wè y ap kouri dèyè ayisyen nan bagay imigrasyon? Gon diferans? Ki diferans? Pa gen okenn diferans. Sa vle di ayisyen an se makout nan lam li ye. E l se makout la pou ayisyen parèy li. E lè nou wè gen polisye k ap plenyen, manti. Yo just bezwen lisans pou yo touye moun avèk bat moun jan yo vle. Jan yo vle, pran pran pou la nèg la gon garanti, pa gen okenn bagay ki pral ekri sou li, ni li pa gen prizon l ap pran. E garanti sa nèg la bezwen. Lè w wè l ap plenyen kon la gon bann enbesil, tèt pete, lè gen polisye kriminèl k ap ba yo tip de diskou sa a pote, yo menm yo pote l vre. E pa de enbesil ki pran nan diskou sa a non. Gen polisye kriminèl ki bezwen tiye moun. Li jis bezwen kouvèti pou l touye moun. Anyen anplis. Kouvèti l bezwen. Pou yo fè tip de bagay sa yo. Jan w wè nèg yo fè l la la. E yo ta rale revòlvè devan tout moun yo fiziye l. Oh, sa k te pase Kafou Ayewopò, se te vrè. Ah, ou wè, l al bay chofè kamyonèt la. Wi, egzakteman. Y ap rale revòlvè devan tout moun yo touye l. San pwoblèm, epi nèg la bezwen yon garanti ke l ap sove. Lòt polisye k avè l yo p ap arete l, y ap kite l sove, epi yo p ap met manda, yo p ap met okenn manda darè dèyè l. Sa di nan sans sa, polisye fè anpil abi, sèten polisye fè anpil abi nan peyi a. Nan ba moun kou avèk touye moun mal. Ou pa wè lòt la ki te touye ti nèg Kanapevè a? Ou pa wè bagay sa fini? Li mawon epi bagay la fini. Lè gen de twa zan la l ap tounen Ayiti la, pa gen moun k ap okipe l. Paske l pa t janm te gen manda dèyè l. Fanmi mekanisyen an t pèdi epi tout bagay fini. Se sa polisye ayisyen, sèten polisye ayisyen bezwen wi. Yo bezwen yon lisans pou yo touye moun. Epi pou anyen pa rive yo. Nèg la ka gen fanm ni la, li sispèk ou ladann. Sispèk, li sispèk wi. Epi li chache yon okazyon l al fizye w. Epi l di misye se yon zenglendo. Epi bagay la fini. Dèke l di se yon zenglendo, epi bagay la fini. Ya fanm ou ap tou pè pale bagay. Se konsa n fè peyi a. Mwen menm otan ke tout nèg konn pozisyon pa m pa rapò a lapolis. Menm nan emisyon sa m ap fè la, lapolis se patnè m. Men mwen menm m pa dakò deriv de twa grenn nèg ap fè epi l pase tankou lèt alapòs la. Sa pa ladann. Se yon sosyete n ap fè, fò sosyete a fèt ekitab. Polisye a fèt pou l gen tout respè ke l genyen. Yon sitwayen pa gen dwa manke yon polisye dega. Abiye an plis. Ou pa gen dwa sa a. E gen anpil Ayisyen k frekan nan sans sa a. Nèg la abiye, li sou sèvis li, ou pa gen dwa ap manke l dega. Si l manke metriz, li bat ou, sa se ou k chache bat sa. Men afè moun nan pa fè w anyen tou. Ou pral leve men sou li a, ou pa gen dwa sa tou. Ou gen pou wè gen moun k ap aplodi, a, misye se yon ti malandren li ye mèt bat li. Konprann? Men lòt bagay la, ou wè? Sa l ap pale la, se de bagay banat l ap pale. Ou wè? Men se komisè a te la, l p ap rantre. Komisè a. Poze nou pran, fò n bay kredi a, fò n bay kredi a kote w pran l la, papa. Komisè. E mwen k pou di li. komisè gouvènman an, m panse li entime lòd la. Se li k bay lòd la menm. Men li pa bay lòd bat misye. Li, jan, lè m ap gade yon videyo m ap gade, se baryè a k ouvè. E lè sa y ap antre. Ou wè se mande l mande fè, ou wè li di fè misye deplase. Bon, kounye a la, bagay la tou vire an arestasyon. Gade, misye pa janm tire kou sou nèg yo, li pa janm fè anyen. Pou ta di ke pou nèg yo ta reyaji. Ou wè, epi nèg sa pral maltrete misye a kout pwen. Non, komisè a fin rantre. Wi, li rantre nan lakou a. Paske l dèyè do l. Wè. Tu vois, sa vle di l pa t bare komisè a. Komisè a fin antre. Li te dèyè do Zizay. Paske si l te anpeche l pase, pozisyon polisye yo, se sou nou l t ap ye. Ki pa gen anyen, sa pa gen okenn rapò kon a yo di mwen, nèg yo di, gade, kisa sa vle di, se yon moun ki pa fè w anyen, gade, moun nan pa janm tire yon kout pwen. Nou konbyen la, nou 4. Gade nèg a vès la k ap di bagay li. Men konbyen kote videyo a pi bagay, gade, nèg la pa fè anyen, maten an misye al lopital. Depi yè swa misye lopital. Non, kalite kout, Ou wè l ap trennen nèg la nan kout pwen sa yo nan bò tèt. Se sa, e sa ki chèf ayisyen an. Men pwoblèm mwen avèk komisè Guillaume, ou la, se ou menm, nèg sa yo pa chèf, se ou ki chèf. Se ou menm ki chèf. Ou la bagay la fèt devan w. Komisè Guillaume e li nan gri a. Bagay la fèt devan w. Ble ou gri m pa konn. Gri a. Gri l ye. Nèg yo mas, men videyo sa se pa li, e pa li menm, gen bagay mwen eksplike la videyo sa pa genyen l. Wi men videyo sa m pat wè tout sa non ladann. Wè, men kòmansman. M pat wè tout sa. Se kòm sa m t ap di nan kòmansman, paske la ou gen ap wè sa w ap panse misye fè yon bagay. Men nan kòmansman videyo a misye pa fè anyen. Pou nèg yo fè sa yo fè la. Gen 2 rezon avèk sa. Premyèman se paske misye se yon malere, misye se yon dread. Sa m di w la m fini. 2. Oh, m pa t wè sa non. Ya, 2 paske SDP pa vle wè misye. Paske moun SDP yo, misye toujou ap pale yo mal. Lè misye te la, li pale de yo. Oh, apa yo, bon wè m pa t menm wè sa non. Ya, lè misye la, li pale. Yo ba l menòt kanmenm. Li pale de yo. Kon la se an fonksyon de sa yo, yo bat misye. Non, pa ba l menòt, yo ba l. Se an fonksyon de sa yo bat misye. Pa gen anyen, sa pa gen anyen pou l wè avèk lalwa. Ni misye pa fè anyen ki merite pou yo bat, pou yo leve men sou li. Men polisye ayisyen, laplipa nan yo, se nan sa yo pi fò. Se nan sa yo pi fò. Bat moun ke yo metrize. Nèg la pa fè w anyen, li pa leve men sou ou, li pa joure w. Poukisa ou ba nèg la tout kou sa? On grenn polisye k bat misye. Bon kounya si misye al nan peyi l li manje misye la, li fè yon bagay ki mal. Bon l gen kagoul li pa wè kiyès li ye. Dyab la ap wè. Kagoul la pa pou dyab la. Ki jan dyab la ap wè? Si misye manje misye, misye k lakoz. Paske ou pa ka rete yon peyi l eseye fè l. E do t al eseye fè yon bagay pou l te fèmen bouch moun. Jan l te bezwen fè l la, l pa t menm pase. Wi, paske lejislasyon ayisyèn nan trete kesyon difamasyon an deja, ou pa bezwen okenn yon lwa sou difamasyon. Kounye a la, e nèg, alò se sa, e sa k bèl nan ayisyen an wi. Nèg ki te, nèg ki renmen yon seri de bagay la, kon l vini, li pi anraje ke bagay li menm li bezwen vin chanje a. Li pi anraje. Paske sa k rive, nèg la se abolotcho li ye, li pa gen okenn plan politik vre, li pa gen plan peyi. Kounye a l tonbe nan yon min dò, ki se kès leta a, nan mete moun nan tout ministè vòlè pou yo, ranmase ranmase lajan. Gen de moun nan gouvènman Ariel la ki pa gen yon tit fiks, men ki nan kont avèk tout minis ki gen nan gouvènman Ariel la. Yo nan kont avèk tout direktè jeneral bwat paske yo vle fè yo ransone tout ministè. Gen minis ki kanpe anfas yo, ki pa kite yo pase pou yo vòlè jan yo bezwen vòlè a. Men gen minis ki lache ba yo tou. Kon a men yo vle fè tout minis ret avè yo. Paske yo menm se vòlè yo vin vòlè pou yo plen pòch yo pou y ale. Paske se yo nan yon pouvwa ki pa genyen manda. Demen maten n ka leve la pou blan di Ariel bat bouda l. Moun sa yo e nan kouri y ap ye. Pil moun sa yo. Kon a y ap pwofite vòlè, pwofite fè tout sa yo gen pou yo fè e pou lè yo pa gen pouvwa paske moun sa yo fini. Se pa de moun k ap janm pral nan eleksyon. Popilasyon an fini avè yo, se pou bilten moun sa yo fini. De twa grenn moun yo genyen k ap mache dèyè yo la paske yo gen kès leta nan men yo. Paske ou konnen kote gen zo chen se la l mache. Paske gen nèg y ap rele, gen bon militan, men nou konnen gen militan tou se zo y ap chèche. Kote zo a ye a, e la yo ye. E sa k fè yo gen de twa moun dèyè yo. Paske gen militan k ap mache dèyè yo. Men jou pa gen militan sa yo, jou pa gen goud nan mouda yo, pa gen okenn militan k pral mache dèyè yo. jou kès leta pa nan men yo. Ki vin fè ke moun sa yo anplwaye yon teknik entimidasyon. Pou moun pa pale de yo. Kite yo vòlè men pa pale de yo. Ebyen si e se sa yo anplwaye kòm teknik. Kounye a mwen menm nan videyo m ap gade a, m pa wè ki kote nan videyo a, m pa wè okenn kote Dizay joure ni otorite k te la yo, ni bagay. M wè misye ap pale, sof ke misye di ke li menm, li vin apiye Banat nan pakè a. M pa wè misye ap fè deblozay, misye ap bay yon konferans. Misye ap bay konferans non, l ap bay yon entèvyou. De entèvyou a, baryè pakè a ouvri. M gen lenpresyon se lè sa komisè gouvènman ap vini. Nan sa m ap gade a. Epi yo mande, komisè a genlè mande polisye yo fè misye ranje kò l. Nan imaj la se sa m wè, misye pa gen son. E polisye yo, olye yo pran misye pa dèyè pou l bagay la, misye vire, misye vire l pa tire kou, misye pa di betiz. Ebyen nèg yo se Ansyen chèf ki te nan opozisyon yo ki bò kot Ariel yo, yo genyen yon teknik, dwa de repons avèk difamasyon. Se teknik yo. Pou entimide moun k ap pale nan medya. Bon, mwen menm m pa di okenn moun voye monte sou moun, ni fè difamasyon sou moun. Men kounye la, gen de moun mwen wè k ap di moun fè difamasyon sou yo. N ap voye papye tenbre. Bon, gon bann bandi k di nou konn ba yo bagay. Yo di l piblikman nou pa voye papye tenbre ba yo. Sa k pase la? Papye tenbre a gen kote l ale, gen kote l pa ka ale. Gen bandi k di se sa e nou k sèvi avè yo. Lajistis se pou moun de byen, mwen renmen di sa. Gen bandi k di se e nou k sèvi avè yo, pou sa n pa voye papye tenbre. Mwen renmen di sa lakay mwen wi. Sa vle di li vin yon teknik. Se teknik sa ansyen chyen sa yo avèk chyèn nan gouvènman Ariel Henry a ki te nan opozisyon anfas Jovenel fè, teknik dwa de repons avèk voye papye tenbre ba ou pou entimide w. Kankou m ta di w la, pou w pa pale de yo. Bon, mwen enpresyon ke m p ap pran ladan l. Si m di tout ti salòp sa yo deja, m pa pè yo. E se teknik sa yo anplwaye. Kounye a, daprè sa m tande avoka ap di, lè misye rive anba, nèg yo wè se yon lòt bagay k ap regle. Pa menm gen lwa sou difamasyon an Ayiti.